E tande non, aswè a la m wè nèg yo kanpe sou fè radòt. Nèg yo sèlman ba nou vye twazyèm lo la. Twazyèm lo sa m kapab di nou, sa pa gen anyen ladann pou moun wè non. Twazyèm lo, sa pa gen anyen ladann. E aswè a la mwen menm, m pap kite sa pase konsa, m retounen. Sa nou pral fè? Ebyen, nou pral gade pou nou wè kòman sware a kapab pase. San sa pa gen sware a. San sa osi pa gen sware a. Tout la nèt. Kounye a yon sèl bagay li manke, sèl ou menm li manke. Ki pral like, ki pral pataje, ki pral kòmante, ki pral abòne. Mwen menm, sa m ap gade la, e sa ki gen rapò avèk bout ki tire maten yo la, bon, yo ba nou 430, 28, 25, e 27, 50, 78. Bon, onètman, mwen menm, e, bon, 27 sa la, la, imajine nou ki mizè 27 sa fè m pase. Avan m ba nou 527. M ba nou 527 avan yè. An, wè, jodi a l vin bay. Ebyen, aswè a la nou pral gade pou nan sa bagay la ka ye. N ap gen yon premye grenn boul k ap tankou 48, 84 la fanmi. Wouch, manman. Mesye, e pa jwèt m ap fè avè nou la. Tande m se mwen k ap pale. Nou wè aswè a? Tande m wi guys. Mete like epi abone ak chanèl la zanmi. Nou wè aswè a? On boul tankou 48 84. Bon, banm di nou bagay la jan li ye. Petèt, nèg yo gen dwa pa vle. Ah. Yon segonn, voilà. Ok. Ok, kòrèk. Ya. Nèg yo pa vle fè peyi a. Men se nèg yo ap ba nou kout men la. 48 84 se premye grenn boul aswè a ki vrèman ni chofe, ki vrèman ni mande anraje pou sware a la, guys. Pa gen wout pa bwa la pou 48 84. M pral eksplike w. Lè w gen yon boul tankou 30 ke nèg yo ba ou. Lè w gen 30, tou 0 plis 3 pral egal avèk 3, pa vre? Lè w gen 48, se 5, e se 4 plis 8 ki pral ba w 12. 1 plis 2 ba w 3. Menm 0 3 a toujou repete. Èske w la? Eben, maten an la, nan do ni 78, nan do ni 27, nan do ni 50, nan do ni 30, se 48, se 84 ki parèt. Nou wè jan m rete m peze sou li. Dezyèm grenn boul ke ou dwe pran maten an la zanmi m. Abòne mete like yo la. M pa ta fè videyo a Kepi non. Kepi fon poze. Kepi fon poze. Fò moun wè tèt la tou. Hein? Menm ke tèt la pa wè men fò nou wè tèt la tou. Ann ale. Dezyèm grenn boul nou gen la pou aswè a zanmi m. Tande byen sa m ap di nou an la ankò. Mesye dam tande. M wè nèg yo vin la, yo lage 25. E pa bliye depi yèreswa, mwen lage dè ni 47. Dè ni 47, dè ni 07. Sa nèg yo fè? Se nou 25, ki se imaj 07. Se mwen k ap pale avè w, tann mwen. M ap eksplike w toujou. Tande m, se mwen k ap pale. Lè m voye je gade la, m wè nèg yo ban mwen 25. Pa vre? M rale manman penmba sa a, egzakteman kote 50 sòti a, l gen 07 ladan l dirèk. Ou gon lòt grenn boul ki se 04 nèg yo sot ba w nan Georgia. Kounye a la ou pral di m pou ki rezon 07 pa ka youn nan dezyèm grenn boul ke n ap bay la aswè a la. 07 70 la fanmi, sa se dezyèm eleman enpòtan. Si w poko abòne zanmi m, w ap fè yon gwo erè wi. Abòne chanèl la pa rate anyen. Abòne pa rate anyen guys. Ann avanse a travay nou. Ki travay nou n ap fè? Ok. E twazyèm grenn boul nou pral pran la, guys. Tande non. N ap kontwole la, mesye dam. E pa bliye tou, moun ki bezwen tande VIP a, kontakte m nan +1 809 454 03 38. Tande nimewo a byen, +1 809 454 03 38. Ekri m kounya la rapid vit pou pran plas ou zanmi m. Ann ale. Guys, nou gen twazyèm eleman pou nou ta pran la. Tann mwen guys. Mwen gon grenn boul la. E pa jwèt bagay. E pa teyat non. Ba nou ki kote pou nou pran. Ok. Ok. Talè. Jodi a pa 18, guys. Oh. Woy, m al konfonn jou yo menn. Shit. M al konfonn jou yo. Kèt gon grenn boul la k pral mande pou m chanje wi. Gon grenn boul la k pral mande pou m chanje. Ya. M al konfonn jou yo men 10, se te 20, 68, 65 yo te bay. Bonswa wi, bon bagay. Ok, men 10 ankò. Tèt chaje. Ok. Ebyen, tande non. Si se konsa, kòm yo te ban mwen 78 maten an la, se ladann ki fè nou fè yon twazyèm lo. N ap ranplase 78 87 la pa 15 51. N ap ranplase 78 87 pa 15 51. Ann avanse. Ann fè yon ti pwen dèyè. Yo ba nou 95 yè maten. Yè swa yo ba nou 62. Kontwole, guys. Maten an, yo ba nou 30. M panse anpil nan nou ap wè nan ki dokiman m ye la kounya la a. Si w te entèlijan, ou sipoze wè nan ki dokiman m ap pale avè nou kounya la a. Epi kounya, nan menm dokiman sa a, on sèl grenn boul li rete sèlman. Ou wè grenn boul li rete a, jodi a li ta sipoze bay. E pa bliye yo ban mwen 28, 28 pote l tou. Yo ban mwen 78, li pote l tou. Bon 30 se sa nèt. Boul sa a rele 46 64. 46 64. Sa a se avan dènye grenn eleman n ap gen la pou aswè a zanmi m. Ok? 46 64. 46 64. Ok! Sa fè nou gentan genyen 4 bèl grenn eleman enpòtan. Ou toujou ap plenyen, wi DG, ou konnen m jwe tèl kote la, m fin fè kòb la m pa ka touche li. Ou pa tande kapiloto vwa, se tout tan m ap di w se 305 731 34 50 pou rele. Otomatikman ou rele kounya la zanmi m. Bon ok, bon m ba w garanti e sa. Kounya la ou tou genyen epi tou kounya la tou ba w kòb ou. Pase, ou wè la, pa gen afè, e DG, e, yon fon ti tann, sèlman, non, pa gen sa, pa gen sa. Moun nan gen kòb li, se ba l kòb li, klè. Ya. Non, mwen m p ap voye nou kote tou, pou lè nou rive n ap gen pwoblèm, non. Dènye grenn boul aswè a, yon fanatik mwen ta dwe gen nan fich li. Monchè, onètman, ou pa ka fè yon wikenn, ou pa ka fèmen yon wikenn, yon wikenn pa ka rantre pou kapab gad wikenn nan, san yon boul tankou, talè, nou fè yon ti dènye piti. Vwala. Ok. San on boul tankou 57 75. 57 75 se dènye grenn eleman enpòtan pou sware a la. Ayy, la fami, m santi m gen bagay nan menm wi. Yeah, mete like yo, epi abòne a chanèl la zanmi m. Bon. Ana ta sanble fini la. Pa bliye, w ap bezwen tèt loto, se sa. Nou bezwen boul pè. Sa ki gen rapò avèk tèt loto a. Nou wè nan tout boul ke m sot ba nou yo la, mete 8 devan tout boul yo nèt pou mwen. Mete 8 devan tout boul yo nèt, guys. Chif 8. Devan yo tout la. Sa ki gen rapò li menm avèk boul pè a. An premye pozisyon, m gen 77, m ap kite l atè. Youn toujou. Yè yo ban m 19 wi papa. 19 se youn nan boul ki ta dwe ban m 11 wi. Ta sipoze bay 11 wi. E se si yo bay 78 ankò wi. Ki nan menm pozisyon avèk 11 wi. Bon! Antouka m kanpe la la fanmi. Ou gen pou devwa pou like, abòne, kòmante, pataje. 11 77. Randevou jòdi a zanmi m. Make sure ke ou sou prezan, ap gen sipriz zanmi m. W ap youn nan moun k ap resevwa sipriz sa yo. N ap vini guys pou jòdi a talè konsa.